Ah bon, e pa lakay ou m pa rale zam. Moun lakay ou m pa konprann tanperaman yo, ou konprann. Poukisa nan ou twò plezi fè m vin kote avè w? Bon, se pa pwoblèm sa, pa yon pwoblèm li ye. Ou konn bagay, ou konn bagay deja, ou konn kòman sa ye deja la. Pa jodi a ou vin a machin? Ah non, m ap toujou vin a machin, cheri, ou konnen. E pa machin non m bay di w, ou konnen m gen machin. Men m pa t konn sa. M poko konn machin ou yo. Ou konnen m gen machin, m gen bagay nan men m. Ah cheri, ou di m ou gen machin men m poko wè machin ou yo. Non, m poko wè machin mwen, ke m di w byen. M gen de zanmi. Ou wè fò m sipòte yo. Poukisa m sipòte yo? E nèg yo, yo pran api sou mwen paske yo konnen m gon fanm, fanm nan pa bezwen m pou machin. M pa bezwen w pou machin, men si w gon bagay fò m ka wè. Non, te m di w byen. Wè nèg yo, e kou y ap mache bay. Chak jou, yo sot yon machin diferan nan kay la. Ou wè sa? Sa yon machin bay lè moun gen dwa pral achte byè, moun pral achte bagay manje, pral fè makèt, yo pran l. Kòm jodi a nèg yo pa, hein? M pa wè l lèd non. Li pa lèd? Non. Bon, ou ka konsidere li pa lèd, men pou mwen, e pa machin sa yo m woule mwen. Sa di Ferrari, Lamborghini m ap woule mwen menm. Ou konprann? Kot telefòn ou an? Li la, li la, sa w bezwen. Fè ti foto mwen. Hein? Foto. Foto? Yes. Fè ti foto la. Kèt, e sa k pase? Bon, ou gentan fè foto. Ou vini ou gentan fè foto. W ap gentan fè foto. Èske se pou pote bay moun lakay ou yo? E sa mwen, m poko wè lòt yo. Se sa pou m fè foto, cheri. Pou pote bay moun lakay ou yo? Yes, w ap di yo mari m gen machin. Men m pa t vle rasaje, m te vle w fè yon foto nan lò avèk dènye modèl la, èske w konprann? Poukisa w pa vle fè foto a mwen? Men pa gen pwoblèm cheri, apiye w, apiye w n fè foto, apiye w, pa foto w ap fè? M fè foto pou ou. Oh, sexy la bebe. Pa di m e sou Facebook w al voye w non. Pa di m e sou Facebook w al voye foto non. Mezanmi. Ay. Bagay serye nèt, bagay serye cheri. Vin fè youn anndan pou mwen tou non. Hein? Anndan. Ki bò? Anndan machin nan. Talè, talè, pito kanpe bò bòt la ou fè machin nan, ou fè li. Non, fò m fè youn anndan tou cheri. Ki bò? Oh. Si m fè deyò, m ap di fanmi m men machin mari m fò m ka fè sou volan tou. Bon m ouvè pou ou, bon m ouvè pou ou. W ap fè l bò isi pito oubyen nan bò sa? Non, anndan la. Hop la. Sa w gen la bebe? Avèk tout pale m ap pale avè w la, kle a ret anndan machin nan wi. Jan w ap fè antre? M ap rele vin delòk li pou mwen. Kle a ret anndan machin nan wi. Vini, vini, vini kite sa. Pou mwen si m ta rele yon moun vin delòk machin nan mwen. Tete mesye. Pa sa menm. Bon, sa k pase m ap voye foto yo pou ou aprè. Konprann? Wi. Bèl foto, bagay serye nèt wi mesye. Bon moun nan pral kontan. Wi. Bebe, gen bagay sa yo isit la tou? Hein? Sa ye la? Ayiti m konn wè sa wi. Pa? Bon sa, bon sa gen tout moun wi. Gen moun k ap bay blòf, gen magouyè, gen mèt dam. Ou pa konn al sou non cheri. Madam, eskize. Eskize, eskize mwen madam. Men sa se machin mari m? Mari w? Wi. E mwen k mari w la? Men kòman sa? Madam retire kò w tande. Men se sa genlè malad nan tèt. Ta sanble ou k malad. Poukisa? Kote kle pa mari w la? Li bliye l anndan machin nan. Li bliye l anndan machin nan? Yes. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm sa e kle pa m. Dakò? Sa e kle machin pa m. Ou wè sa? Se kòm mwen m pase m pral derape. Oh cheri epa w pa di anyen. Oh nan kisa m pran la gad yon istwa.